Bonsoir, Bondye beniw, se pastè Loubens Legros-Mornay. Ekoute sa pawòl Bondye di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Hum! Pwotestan, shame on you! Shame on you! M wont pou ou. M ap pale avèk moun, sitou sila yo k ap viv nan peyi etranje, isit Ozetazini, shame on you! Tande byen, nou san respè pou Bondye. Nou san respè pou sosyete a tou. M te aprann nan yon klas ke m t ap swiv, yon pwofesè te di konsa, gen yon mo l te eseye devlope ki se devyan. Si ou parèt nan yon sosyete, nan yon asosyasyon, ou wè tout moun kanpe, ou chita, ou se yon devyan. Sa se yon mo ki soti nan sosyoloji. M pa konprann, ou wè tout timoun ki legliz, nan legliz ayisyèn nou yo, m pap di tout non, m pap itilize mo tout, men majorite granmoun yo san respè, yo lage yo, yo fè sa yo vle. Depi timoun nan rive, premyèman, li pouse yon bout tablèt, alòske se legliz li mennen l. Timoun nan pase, si y ap pase 2 zè de tan nan kilt lan, timoun nan pase 2 zè de tan tankou yon zonbi. Rete la nan yon telefòn, rete la nan yon tablèt, l ap tcheng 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 tcheng, timoun nan pa janm aprann anyen. Kisa w ap tann dans le futur pou timoun sa demen si Dye ve? Kisa l aprann legliz lan? Kisa l konnen tou dabò de pawòl Bondye depi timoun? Alòske yo di timoun kòmanse, e moun kòmanse dwe byen aprann se lè w timoun. Lè w kòmanse granmoun, ou pèdi, ou kòmanse pèdi fèy. Gen anpil bagay ke w pa ka sezi. M ap pale avè w jodi a. Gen anpil bagay ke m ap m ap fòme w sou yo jodi a. Ou panse se lè m fin granmoun, m al lekòl, m etidye, m konn. Non! M te kòmanse fè eksperyans avèk yo nan sal depi timoun. Sa enèvan, mezanmi. Sa dwe revòlte nou. Pou nou konnen kòman n ap leve timoun yo. Ba yo bon elevasyon se nan tout domèn. Ou pa ka di m w ap mennen timoun nan legliz, on bout telefòn nan men l, on bout tablèt nan men li, epi anpeche moun sèvi Bondye. Epi w ap atann demen si Dye ve, ou pral gen yon sèvitè ki moral, ou pral gon moun lè l nan yon travay pa egzanp oubyen nan biwo pou l pa viv lè tout moun sou bò dwat li menm pou l pa sou bò goch. Ki mod de vi w ap ba timoun sa? Antouka, m fache avèk nou. Konprann nou.